Jodi an la, Wendy gen pòt ouvè pou l fè nou tout parèt gran. Donk Wendy. Pase Wendy gen limyè sou li, limyè ke nou youn pa t janm te gen. Ok. Jodi an la, tout rapè ta sipoze bat bravo. Èske se kote misye pozisyone a ki fè sa? Pa kote. Wendy gon pakèt avantaj ke li gen sou nou. Ok. Sou nou? Sou nou tout. Ok. Premye bagay Wendy gen, li fèt, Wendy kòmanse evolye nan yon peyi ki pa Ayiti. Ayisyen an gon mit nan tèt li man, se pa se kolon ki bote nou vin lage n anba. Ayisyen an gon mit depi w pa leve Ayiti, ou lwen Ayiti. Depi l wè 001 nan nimewo w, ou trè enpòtan pou li. Ok. A youn nan gwo piyon k ap jwe jiskaprezan pou Wendy, paske w pa t janm konn kontre Wendy nan lari a. Men Wendy yon epòk Ayiti t ap evolye avè l non? Wendy te vin desann Ayiti. Ok. Menm tout lè m fè anba tant apre 12 janvye, Wendy pa t janm t Ayiti. Ok. Wendy se yon nèg ki t ap evolye an deyò de peyi an. Ok. Tout sa yo jwe pou ou. E Wendy kòm yon lòt entèlijan, Wendy vann tèt li yon jan rar ke nou menm nou pa fè. Anpil nan nou pa fè. Ok, li vann, li pa rete. Li pale mwens. Ok. Menm lè l pa, m pa ka di l pale mwens, li aji vit. Non, li pa janm aji vrèman. Li aji chak lè chinwa yo anmède l. Ok. Ou wè sa m ap di w? Men jiskaprezan misye nan bon pozisyon. E misye nan pozisyon kote ke si l pa fè makak, a nenpòt ki lè n ka sezi wè nenpòt gwo moun, tankou DJ Khaled, nenpòt gwo moun gen dwa siyen misye e m t ap kontan, m t ap bat bravo pou rap kreyòl. Se pa pou, m t ap bat bravo pou Wendy avèk rap kreyòl, men pa pou chinwa yo. M p ap janm renmen chinwa yo. E pa kesyon fanatik yo. M pa vle wè yo. Pa fè sa. Ou pa konnen yo. M pa vle wè yo. Yo pa renmen w? M pa vle wè yo. Yo pa bezwen menm. M pa bezwen menm. M pa vle wè yo. Èske ou twouve ke w se yon eleman fawouch pou Wendy? Ki koz sa? Non, m te konsa yon epòk, e pa kounya. Lè m al jije talan Wendy a talan m, bravo pou Wendy. Èske w konprann m se yon lòt eleman nan kesyon? Zanmi m, rap kreyòl, rap kreyòl se kò a. Nou chak se yon eleman, nou jwe yon wòl. M rete kwè se mwen ki tèt rap kreyòl pou mwen menm. Anndan tèt pa m, anndan mwen menm. Ok. Poukisa? Se sa petèt w ap. Pa rapò avèk jan m wè mwen menm. On nèg tankou m ki poko janm gen manadjè ni yon staff, ni pèsòn ki kanpe di l ap gide m. M fè tout ekla sa a pou kò m. E m ka fè tout stil de mizik sa yo, m ka fè tout, m ka vann tout sa yo. Ou pa gen respè pou yon nèg tankou Master G, yon nèg tankou Papa Rap la? Master G, m p ap mete m nan nivo moun sa yo, monchè. Bon, moun sa yo m leve m te gentan renmen yo. Mezanmi lage mwen, depi y ap bay li, m pa t gen televizyon lakay m, m kouri al gade kay yon moun wi lè y ap bay li. E rap Mezanmi lage mwen, lage mwen. E Papa Rap la? Fantom? Fantom. Ay frè m, Fantom rete yon ikon. Wendy mèt tiye tèt li la, l p ap janm gen respè Wendy genyen. Pa fè sa non. Se pa menm tan, e Wendy, jan n parèt la jodi an. E youn nan bagay Wendy fè tou, Wendy pa janm konpare l a pèsòn. E m renmen sa kay misye anpil. Ki pa nesesè tou. Li pa nesesè, plas l ap okipe a e sèl li k ladann, poukisa w pral konpare w? E sa k fè Wendy, mwen oblije chita sou tèt li pou l di, yow, dezòmè m sispann di mwen, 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 mwen. Li lè pou m fè bagay, pou m fè bagay pou m kite. Misye fè sa anpil? Tout ap di vi Wendy se mwen monchè. M fè tèl bagay, m rap kreyòl se mwen, m fè tèl bagay. Non, ou di yo deja, kounye a y aksepte w, fè. Kounye a se mache? Fè, mache, fè. Ok. Li lè pou Wendy, Wendy nan billboard, se yon gwo bagay men rap kreyòl te sipoze bat bravo, tout moun te sipoze kontan. Se, ann pa gade kòmsi Wendy ou nan bif avè l la. Bif sipoze egziste pou mizik. Dabò, hip hop an swa, se bif ki fè l mache. Wendy m sipoze toujou ap takinen l. Pase, jan m toujou di l nan entèvyou yo, Wendy gen viziblite anraje menn. On nèg sòt pou ta sòt pou pa ta frape Wendy nan mizik. Men ofon Wendy se yon bèl rapè. Wendy se yon bon eleman pou rap kreyòl. Ou pa dakò l tiye tèt ou. Alò se yon bon grenn pou rap kreyòl. Klè. Ok. Jounen jodi a la Wendy se sèl moun ki ka fè voye je sou rap kreyòl. E si Wendy p ap jwe mal, p ap jwe kache kò l jan nou konn fè l lan, yo ta menm siyen Wendy, Wendy ap fè menm ekla l ap fè a, m konn Ayisyen depi yo renmen yo renmen nèt. L ap posib pou yon pakèt lòt atis jwi de privilèj sa yo. Paske gen nèg ki pi rèd ke Wendy anba. Kòmsi ki pi rèd? Klè. Ok. Nan underground nan sèlman gen nèg ki pi rèd ke Wendy. Te m gade relasyon avèk Wendy. Nou konn pale? Wendy pa, m pa, nou sèlman de bon rapè. Men nou pa gen rapò zanmi? Okenn rapò.